Men li mèt kredi, achte ti chabon, mete lakay nou. Achte epis, mete lakay nou. Paske nan jou k ap vini la yo, peyi a pral fèmen totalman. San plis detay, nou tout ka idantifye vwa sa a. Vwa yon òm politik, yon avoka, yon Ayisyen. Men pou anpil lòt, vwa sa senbolize barikad, lekòl fèmen, pou n pa di plis, peyi lòk. Depi plizyè lane, Ayiti, ti bout tè 27 750 kilomèt kare sa a, ap konnen anpil evènman ki lèse san souf plis ke 10 milyon abitan k ap viv ladan l. Koripsyon, trayizon, ensekirite ak move gouvènans tounen kansè san solisyon pou pèp sila a. Mesye ann konprann, antanke ti jèn, yo mande w pou w al lekòl, w al lekòl, hein, w al nan inivèsite ou fè nenpòt 5 an, w ap etidye, epi ou fini, ou pa ka jwenn travay. Hein, w ap grandi, laj ap monte sou tèt ou, sa yo fou se zam. Hein, ki tenten sa, hein? Mizè ak fristrasyon pèp sa a, se welele bwèt pou anpil lidè pa bò isit. Ann ta di, se nan chemen jennen yo kenbe chwal malen. M te pale de Malandren, men se youn nan pi gwo pwodiksyon nasyonal au cours de ces 30 dernières années. Tèlman nou pwodui de malandren nan peyi a. Wi, lè w di ou prale pèleren, ou nan yon lojik de mobilizasyon demokratik. Men, nou konnen pa gen okenn fòs de lòd k ap kanpe, k ap kite w rantre lakay yon moun ki prezidan, menm si l se yon prezidan defakto, pou al rantre lakay li. Lè nou di nou pral manifeste devan palè, men nou konnen n p ap kapab rantre nan palè a. Tande, y a une limite quand même. Lide sila yo pou anpil jèn se yon pèdi tan, yon mensòl gaspiye pou gwo konba k ap mennen pou chanje sistèm peyi sa a. Kisa m pral di w? M pa pral di w anyen non. Sèl sa m ka di yon nèg, pa gon nèg serye atè a la. On nèg se degaje w, lage pye w, si sa ta bon, wa tounen. Ah monchè, nèg sa yo se yon wont pou sosyete a. Ou pase plis ke 5 an ap goumen kont yon pouvwa, epi se sa n remèt mesye? Yow, nèg yo bay degou man! Degoutans melanje ak mefyans lakoz anpil refleksyon tribò babò sou avni peyi nou. Yon pòs politik sifi pou rezime prezans ak detèminasyon yon lidè nan larepiblik. Antouka, se kanpay k ap mennen nan dèy, ti enstalasyon k ap fèt, gato k ap separe, sou mizè yon pèp ki pa konn ki sen pou l rele. Media 307.